Kòman nou ye la, hein? E, jodi a la, m vin pale yon ti vagabon k ap fè frekan sou Facebook la. M tande w ap limen balèn wouj. Mwen m pa limen balèn wouj. Ou wè sa? Sa rele chandèl. E ou konn poukisa m ap limen l nan bouda w? M ap limen l nan bouda w aswè a. E toutotan m poko jwenn jistis mwen, li p ap fini. Ou wè li? Li rele chandèl, li gen 2 tèt. M ap limen youn pou ou, oke, youn pou ou menm a madanm ou a pitit ou. Si m pa ka pran w, m ap pran youn nan timoun ou yo. E m di l a tout kè m. M di w sa aswè a. Ou anmède mouda m twòp. Kòm w ap limen chandèl, nou pral fè louloup louloup. Ou konn sa k louloup louloup la? Louloup louloup la, se lè w te timoun, m pa konn si w te pase kindègadenn. Lè w di konsa, louloup louloup e apa. M ap pran youn, non w pa kapab. Di ti ougan sou pwèl ou a. Ba w degre toujou, ou gen degre nan men w. Vagabon sa chandèl. Ou sèvi avè yo. M p ap sèvi avè w a balèn. Balèn vann twò bon mache. Ou wè sa l rele chandèl. Nou menm nèg raboto se chandèl li nou lè nou bezwen jwenn jistis nou a vagabon. Lè nou bezwen jwenn jistis nou nan men vagabon. Vagabon k ap anmède nou, k ap pèsekite nou, e chandèl nou limen nan mouda w. Right? M ap kòmanse limen chandèl sa. Ou menm w ap limen balèn, w ap fè makak, men m p ap fè makak. M limen w sou bò dwat la. Nan mouda Rav Dous, Rav Jerry Janvier, k ap anmède m sou Facebook la. E ou menm madanm Rav Dous, m limen sou non a tout 3 timoun ou yo, 3 oubyen 2 timoun ou yo. Oke? Mwen menm nèg Raboto m pa nan kaka ak kaka. Lè w vagabon ap anmède w, se sa w fè. M pa limen balèn, ou wè li? Sa rele chandèl. Ok? Ou sot limen yon balèn sou non m, mwen m ap m limen yon chandèl nan bouda w. Nou pral wè kiyès moun ki gen grenn nan. W ap fè makak lontan. M ap achte makak ou a. W ap limen balèn lontan. Mwen menm m pa limen balèn. Ou wè jodi a e lendi l ye. M kontwole pou lendi, l pa dimanch ankò. Se jou mò, jou jijman, jou kondanasyon, jou regleman. Fò m jwenn jistis mwen avè w. W ap anmède m sou Facebook lè w sot site non m nan yon balèn. Mwen menm menm site non m nan chandèl. Ralph Jerry Janvier, Anne Marie, manman w, avèk madanm ou, pitit ou, m mete nou nan chandèl sa a aswè a. E m mande Bondye m pèdi toule 9 pitit, mande pou w anmède m, m ap manje pitit ou yo. Paske lougawou m ye, m di w sa. Yeah. Menm jan w sot fè balèn nan pou tiye m nan, mwen m limen yon chandèl nan mouda w. Ou wè chandèl sa a? M gentan limen l nan mouda w deja. Ou wè li? Chandèl li rele. M pa nan kaka ak kaka, m pa pè vagabon. Ou wè li? Ou sot site non m nan chandèl. Nan balèn, nan balèn wouj. Sa rele chandèl. Ou wè li? Ou wè longè l? Chandèl. Ni madanm ou, ni pitit ou, ni ou menm, ni nou tout la. E m ap fè w kite moun an repo, m ap fè w aprann respekte moun, lè w wè moun ou pa konn moun. Kòm se masonlòj ou ye, met granmoun sou ou, al aprann fè malfektè, pase ti masonlòj dèyè manman tankou w, ou pa ka fè m pè. Kote m soti a, m soti tou sale, tou benyen. Dayè, kote m soti a pa gen dlo dous. Nou pa bwè dlo dous, se dlo sale nou bwè. Yeah. Rete la. Aswè a la, m ap rele tout ginen nan bitasyon an la. M gen Ralph Jerry Janvier ak tout manman n pitit li nou rele la, mete yo chita la. K ap anmède moun sou Facebook, k ap bay moun tout kalite non. Alò Granmèt la, m konnen pasaj la se pa ou pou l pase, m mande w fè pasaj dabò. Pa gon moun k ap anmède moun ki pa jwenn remèd. Gon maladi sou Facebook la ki bezwen remèd, li pa ka jwenn remèd. M fè demann sa sou bitasyon Ti Rivyè Bayonè nan lakou Ti Rivyè, ri Jen Jak Desalin, Raboto anba Raboto kote m soti a. M mande nou tout pasaj, fè m jwenn jistis mwen avèk gwo kochon sa a k ap anmède m la aswè a la. Pandan l ap limen balèn, mwen m ap limen chandèl. E m mande nou pou n ban m jistis mwen avè l. Malandren dan mwen. M pa ka jwenn, m pa ka jwenn pay, m ap pran poul. M pa ka jwenn poul, m ap pran ti poul. Facebook la pa pou, pa gen mèt, pa gen okenn kaka k ka vin pase kaka nan figi m. Kote m soti a, m travèse twòp pas dlo pou m rive la a. Ralph Jerry Janvier fè anpil manti sou do m, site non m pou granmesi. Li di l rele bòz, mwen menm m pa nan bòz a moun, paske m pa t lekòl menm kote avè l. M ap fè espedisyon sa a aswè a. Sou non Ralph Jerry Janvier a tout madanm ni pitit li. Si m antò m ap pase. Men si m pa antò m bezwen jistis mwen la a kote m chita la a. O non papa Gede, Ogou Feray, Mèt Kafou, Ti Jan Petwo, Èzil Dantò, Danbala. M mande pasaj ak Sen Chal Bowome. Se pitit ou k ap pale avè w. Pa gen anyen m mande w pa ban mwen. M bezwen jistis mwen. Menm si ane a pa fini, men ane k ap vini an fò m jwenn jistis mwen. Paske m poko janm kase kay moun. M poko janm vòlè afè moun. E m met Nathalie Présendier tou nan chandèl sa a. Ki t al site non m pou granmesi anven. Li menm avèk 2 pitit li yo m mete yo la a. Yes. Kòm se fè n ap fè, m ap fè tou. Si w ap jwe men m p ap jwe. Nou tout konn kijan pou n gen bon chandèl. Ou wè m di w m pa limen balèn, mwen menm se chandèl mwen limen. E chandèl sa fò l fin limen sou tout non 2 moun sa yo m sot site a tout pitit yo. M pa renmen pran jwèt, m pa konn jwe mwen menm. Nan laj m rive la, m pa ka vin jwe. M mande nou, jan m konn abitye mande nou pou sa, pou tout sa nou fè m mwen. Tout nèg sa yo, ki an kwa, ki pa vle wè m k ap anmède m. M konnen nou gen travay pou m ba yo fè anba raboto. M bezwen jistis mwen dabò. Si se pa yon machin ki pou kraze yo, fè yo foure tèt yo anba yon machin. Fè yo leve kouri. Paske ret trankil se renmen dakò. Nan New York City gen tout jan w ka rete. Alò, m mete moun sa yo nan chandèl sa a. Chandèl sa a pa vann bon mache. Ok? Yeah. M konnen nou vin la, nou vin gade pou nou pote ale. Pote ale byen. Pandan m t ap limen balèn wouj, nou menm m t ap aprann. Ebyen mwen menm m gen degre, mwen menm degre pa m nan pi fò toujou. M p ap limen balèn wouj, ni m p ap fè lamè wouj dèyè nou menm, se chandèl m ap limen. Sa rele chandèl nwèl, li pa balèn. Ogou Fera, Mèt Kafou, m mande nou pasaj. Pasaj nan bitasyon Ti Rivyè Bayonè, nan Raboto, Ti Jan Jak Desalin. M ap mande pasaj a Sen Chal, youn nan pi gwo sen k gen nan peyi m. M ap mande pasaj a simityè Raboto a. Pa gen kote yon moun anmède w ou pa ka fè l rete. Pa gen dye de latè. M gen pou m fè sa pandan 7 swa. Ou menm w ap fè l chak swa, mwen m gen pou m fè l 7 swa. M pa pè moun. M pral espedye papiyon dèyè nou aswè a. Se gen yon douzèn ti papiyon k ap antre la talè konsa, m pral voye l dèyè nou. Tout moun k ap rele m siwo sal, k ap ban m non, fò m jwenn jistis mwen avè nou. Ok. Alright. Tanisha. M gen pou m fè w fè yon aksidan menm zo pou yo pa jwenn ok. M tou di w sa. Ou te fè pa w la, m te fè pa m nan. Ou fè pa w la, m ba w repons. E chak lè w limen yon balèn, m ap limen yon chandèl. Sa rele chandèl, li pa rele balèn. Sa rele chandèl, li pa rele balèn. E m ap jwe yon jwèt avè w. Hum. Fò m jwe yon jwèt avè w pase ou fè twòp grimas, fò m kòmanse ba w yon leson. Ou konprann? Kòmanse ba w yon leson. Alright? Guys, m pa rete non. Sa m te vin fè a, li m te vin fè m ale. Ok? Nan kaka, kaka sa rele chandèl, sa pa rele balèn. E pa pa pran nou mistik nèg Raboto, kòman nou fè l. A yon chandèl sèlman n ap vin teste nou. Bye guys.